Bonswa, bonswa, kijan nou ye? M vin fè yon ti pale trè rapid paske jan n ap gade m la, sa e rad travay ki sou mwen, m pral travay. M vin fè ti mesaj sa pase espesyalman pou J Perry e ki te di yon bagay. J Perry, e ou se frè m, zanmi m, ayisyen menm jan avè nou tout konsekan. M pa, jounen jodi a m vini pou m fè yon ti senp, fè yon ti repase memwa, m vle fè yon ti repase memwa. E si w pa konnen tou, m vle w al fè rechèch sa. Paske ou di ke yon Guy Philippe se yon nèg ki pran prizon, li pa ka vin devni prezidan Ayiti. M ta renmen w di m sou ki kontèks ou di l, oubyen sou kisa. E m ta renmen w di m tou kisa lalwa ayisyen te repwoche Guy Philippe ki fè l pa ka prezidan an Ayiti. Èske lè li te sot pran prizon Ozetazini an, lè l te rive Ayiti, èske l te pase devan yon jij an Ayiti ki te di ke l te koupab de tèl zak a tèl zak oubyen de yon fwod ke l te fè an Ayiti? Sa se youn. E m ta renmen w reponn mwen tou pou di m èske Ayiti oubyen Etazini, lwa ki gen anndan yon peyi Etazini an, èske se li menm tou ki valab pou Ayiti? E m ta renmen w di m tou, èske se premye nèg ou tande t pran prizon ki devni prezidan? M pa pral nan lou, m pa pral nan lòt gran nèg yo paske w pral di ke nèg sa yo se son de ewo, se revolisyonè. Men pou trè senp, m pral di w sa. Si w pase memwa w, si w ta pase memwa w, ou prale la Brezil, atè Brezil, w ap pran prezidan Brezil la ki se Lula, ki sot pase 580 jou prizon ki prèske est egal a yon entèval de 3 zan nan prizon. Pou kisa? Pou fwod yo te di l te ye. Aktyèlman la, kiyès ki prezidan aktyèlman la? Ki se Lula. Pa vre? Lula ki se youn nan nèg ki prezidan Brezil aktyèlman la. E lè w pral gade ankò, w pral gade prezidan Nikaragwa ki te pran prizon a 22 zan, ki fè 7 an prizon, ki lage a 29 an, pou yon fwod ke l te fè lè sa l te nan bann bandi ke l te fè aktyèlman la ki prezidan Nikaragwa. E si w fè de rechèch toujou, w ap jwenn ta de nèg toujou. M pa vle nou vin fè konprann pou nou vin fè pèp la wè ke o non entèl te pran prizon, entèl te sesi, li pa ka vin devni prezidan, li pa ka vin devni anyen. Tout sa se fo. Jounen jodi a n ap goumen pou nou fè yon peyi. Bonswa. Jounen jodi a n ap goumen pou n fè yon peyi. Kòman nan pran mwen silvouplè? Jounen jodi a n ap goumen pou n fè yon peyi. N ap goumen pou n fè pou n fè yon lòt Ayiti, pou nou rebati yon lòt Ayiti. M pa vle ke nou ap vin pran pòz pou n ap di ke o non Guy Philippe sot nan prizon, Guy Philippe pa ka devni prezidan Ayiti. Lè w di, lè w di, lè w di Guy Philippe pa ka devni prezidan Ayiti a, m ta renmen w esplike nasyon pou ki rezon w di l pa ka devni prezidan Ayiti. Pou ki rezon? E lè w pran egzanp le ka de Privè, Privè se yon ansyen prizonye l te ye. Poukisa alepòk lè Privè nou pa t di Privè pa ka prezidan an Ayiti? Pandansetan nou te mete l dirije pandan yon bann tan pou l te fè eleksyon sou apre Mateli. Mesye, m pa vle kòmsi n ap pran bagay yo, n ap fè l an ti zanmi pou n ap kraze peyi a. Jounen jodi a nou rive nan yon etap kote ke tout chat kaka dwe deyò. Pa vin pran pèp la pou n ap vin fè kwè sa nou vle. E pa sa yo vle pou nou kòmsi non. Jounen jodi a pèp la mande yon moun, depi se li menm ki ka met Ayiti sou yon ray, nou sipoze kite pèp la chwazi. Nou fè twòp. M konnen w se yon atis serye, ou se yon atis ki leve drapo a. M gen anpil respè devan non w frè m. Men m pa vle w ap vin pran pèp la pou w ap mete sa w vle nan lespri yo pou fè konprann ke non Guy Philippe te pase prizon l pa ka devni atis. Lè nou tande caricom k ap repete tenten sa nou menm nou repete l tou, nou vin fè m wè ke nou menm nou se yon ekip moun ki sòt, ki san lespri. Paske nèg anndan caricom yo p ap janm chwazi Guy Philippe paske l pa nan avantaj yo. Paske byen prive yo, yo gentan konnen si Guy Philippe la, sa yo vle fè a yo p ap ka fè l. Jounen jodi a nou bezwen an Ayiti yon moun ki gen kran, yon moun ki ka pale, yon moun ki tande mizè pèp la. Nou pral vin di wi Guy Philippe te pase 6 zan nan prizon pou fwod, pou sesi, men ou kwè se menm nou menm ki te bay li. Lè l te senatè pou l pa t kanpe avèk peyi a. Jodi a mezanmi, Ayiti rive nan yon faz kote nou sipoze konnen moun k ap bay zam yo. Nou sipoze konnen moun ki te ame nèg sa yo. Nou pa pral vin chache yon moun kòmsi pou n di pati politik sal sa yo m wè ki gen la yo. Pil vye moun sal sa yo ki la k ap di y ap fè politik epitou k ap regle zafè pòch yo. Jodi a e pa bagay pòch k ap regle. Jodi a nou bezwen moun ki pral regle zafè pèp, zafè peyi. Nou pa bezwen yon moun pèfè. Paske dayè an Ayiti pa gen yon moun ki pafè. Tout moun ki an Ayiti la ki di y ap fè politik yo tout se vòlè yo ye. Se menm nèg sa yo ki ame Jouma, ki ame Izo, ki ame Ti Lapli, ki ame tout kèlkeswa ti jèn an Ayiti ki bandi yo. Jounen jodi a nou pa ka pral vin fè moun kwè ke o non Guy Philippe pa ka prezidan. Paske li di l ap bay amnisti an. Sa ki son pwoblèm. Jodi a nou pa wè Ayiti merite yon dyalòg politik kote tout moun, tout klan, tout jèn sipoze chita pou yo di men sa yo vle pou Ayiti. Kòm ou di Guy Philippe pa ka prezidan, mwen menm m ta renmen tande w pou di m kiyès ou t ap pwopoze ou menm si w te nan plas la. Mèsi.